M pa konnen kòman nou fè soumoun konsa non nan zòn nan nou menm. Anvan nou wè moun nou pa bezwen konnen se plake de pye nou nan lestomak li. Chen de pye. Chèche chen parèy ou monchè. Depi w se fi, tout nèg gen dwa pou kanpe w sou chemen w, men li pa obligasyon pou renmen avèk tout nèg. Men kontwole sa ka sot nan bouch ou. Ebyen se konsa, jèn gason sa li menm, li te kanpe dam sa sou chemen l pou l te di l li renmen l, Ebyen se sa fi a bliye li pa dil li te menm tretel de chyen ebyen video sa m swete w gadel avèm avèk anpil atansyon ou pap regrèt pa bliye si pa lòt ke yon pataj yon kòmantè yon jèm. Oh, madam, bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen anfòm ak Jezi. Eskize m wi, e non pa m se Jens. Ah mwen se Nayou. Oh Nayou, Nayou, Nayou bèl ti non wi. E an pasan Nayou eskize m wi pou sa m pral pou sa m pral di w la. E sa fè kèk tan e m ap met kontwòl nan zòn nan, m toujou ap pase. Men ou konnen yèswa pandan m ap dòmi epi lè m reveye mwen pa jwenn kè m epi lè m al kot Bondye m al konsilte Bondye li fè m konnen kè m se vòlè l. Eskize m wi pou akizasyon an. Alò, se pou rezon sa m vin kanpe la pou m kapab fè w remèt mwen kè m, paske si w vòlè kè m, kè m se nan men w li ye, ou dwe ban mwen l. Alò, se pou rezon sa m kanpe. M ka di w sa. Eskize m si m di w sa. Vin dwat avèk pawòl ou a pou m byen konprann sa w vle di a. Bon, pou m vin dwat avè w, sa vle di m vle fè w konprann ke ou gen kèk tan m ap monte desann nan zòn nan, sa vle di ou jis vòlè kè m, sa vle di ou jis fè m renmen w, epi m jis vle posede w. Se rezon sa tou senp. Kòman, sa w vle fè a? Mwen vle gen yon moun tankou w nan men m. Paske ou se yon bèl moun. Premyèman, m felisite w pou bote w. Dezyèmman, ou byen anfòm. E twazyèmman tou, m pa t konn non w, mwen rive konn non w kounye a. Ki se yon bèl non. E tou senpleman, m jis vle w ban m yon ti opòtinite pou m kapab chanje non an. Ou pa t ap renmen ke m chanje non? An, pandan w wè m ap pase a, ou sèlman kanpe m la, se pou. Yon kesyon, ou ka ban m aksè pou chanje non? M ap retire nan yo, ou ka ban m aksè? Kanpe la. Non. Kanpe, kanpe! Gade yon tenten mesye. Mesye annik wè m ap pase l kanpe m kareman epoutan se pou l pale yon pil radòt nan zòrèy mwen. Poko, gade m byen. Gade m. Gade m de la tèt o pye. Èske w wè m se ran w? Hein? Ou wè m se ran w? Ok, m pa gen pwoblèm. M pa ran w. Ou wè m se yon grapyay menm jan avè w? Ou wè m se yon travay latè menm jan ansanm avè w? Gad kò yon nèg frekan mesye. Kanpe yon moun sou wout ou pou w di l ou renmen l, sa se frekan? Bon m pa konnen kòman nou fè soumoun konsa non nan zòn nan nou menm. Anvan nou wè moun nou pa bezwen konnen se plake de pye nou nan lestomak li. Chen de pye. Mwen se yon chen? E sèl mwen kwè sa m ta fè la wi. Sa vle di. Gad figi e. Mwen se yon chen. Pa pale avè m la ankò mesye. Si w konn sa k bon pou ou pa ouvè bouch ou pale ansanm avè m la ankò. Chèche chen parèy ou monchè. Kòm ou se yon chen, chèche yon chyèn parèy ou. Mwen menm m pa parèy ou oke. Grapyay. Ou wè m sanble w? Sa k fè w pa chèche parèy ou? M konnen se tè w konn travay. Al chèche yon fanm ki konn travay tè menm jan ansanm avè w. Ou wè m ap pase kareman w vin kanpe m. Mwen menm m kanpe m panse se yon bon pawòl mesye a pral di m. Gade eta l. Ok, madanm, ase. E pa gen pwoblèm. Se pa premye fwa yon moun rankontre sa yo sou wout yo. Bon, talè, pa byen di plis. Ou wè mwen menm, tanke pou m ta pran yon nèg tankou w, pou m ta ranmase yon grapyay tankou w, m pito ret a papa m. Tan pou m ta wè se ou menm, ou menm wi, pou m ta wè m ta pran met sou vant mwen, m pito met papa m sou vant mwen. Chen kore. Mwen menm wi, demwazèl la trete m chyen, grapyay. Hein? Mwen wi. Pi gwo flannè nan zòn nan wi. Bon, m toujou di, m pap fè maji pou fanm. Men sa a, Pa ka pa gen yon kout maji ladan l. Fò chyen sa sou vant manzè. E fò chyen 4 pat sa sou vant manzè. E se pa sèl chyen an non ki pou sou vant li. Fò l gen soud dèyè l. Antouka madam, e sa w fè a, m ap fè w peye l trè chè. Trè chè m ap fè w peye l. Konprann? M pral kot Bouboulou pou ou. Oh chéri. Oh bébé. Ki mirak? Oh chéri. Ou genlè gentan sou seksyèl. Chéri ann al lakay ou non. Hein? Ou genlè vle al lakay mwen chéri? Wi. Oh sak prese konsa bébé? Ann al lakay ou chéri. Tèt chaje, fon ti joure mwen bébé. Waw, gen afè wi bébé. Waw, jodi a ou pa joure m non m di w. Joure? Wi. Ann ale chéri. Men m panse jodi a ou t ap di m chyen ankò bébé. Ann ale, ann al lakay ou. Anben n ale chéri. Men jodi a la bébé, jodi a se pou mwen li ye wi, sa w panse? Wi. M ap savonnen w, krabinen w. Wi. Jan m di w la bébé. E, ay! Jan m di w la se mwen pou kont mwen k ap viv la. E m te di w sa deja. Alò m pa t ka tann pou m wè ou menm ki nan bra m jodi a, e kote ke e m pral fè w konn gou paradi e an menm tan tou konn gou lanfè. E paske a chak fwa w ap pase nan zòn nan, m te konn toujou met yon barikad pou ou. Men jodi a se jou pa m nan, m sipoze respekte e m sipoze tou sakrifye jou a e pou tout bagay soti nòmal. Antouka bebe konnen nou pa nan pale anpil e talè w tande m gen kèk zanmi m la ki frape la epi sa w tande a m pèdi okazyon an. Ale bebe. Ou pa gen okazyon w t ap pèdi. Kòman m pa gen okazyon m ap pèdi a? Ah. M ka tou pèdi okazyon bebe. Pa gen okazyon w ap pèdi. Cheri mèsi wi pou sèvis sa w sot ban m la. Ou sot ban m yon bon sèvis la. Se mwen ki pou di w mèsi cheri, se mwen ki pou di w mèsi. E m pa konn depi kilè m pran sèvis konsa non. Se sa m ap di w la, lè nou wè jèn gason nan lari, yo bezwen ban nou sèvis konsa, nou toujou ap joure yo, fè yo konnen ke nou pa moun. Antouka, m te di w sa, m te di w sa, e pa, m te gentan wè sa depi nan dòmi, m te gentan wè m pral ba w yon sèvis ki pa prèt a sèvis. Sa vle di, m te gentan wè sa. Alò, m pa gen pwoblèm pou di mèsi, men mèsi a se chwa w pou di mèsi, m pa gen pwoblèm. Ou konprann? E, antouka, m pral mennen w ale, ou konnen. Ou te di ou p ap ka ret anpil, e m pral mennen w ale. Antouka, kilè w ap vin ban m sèvis ankò konsa ankò? Nenpòt lè w vle. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Se kiyès? Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, wi, e ou menm? Bon, m trè byen, ak Jezi. Kote m te vini? Kote m? Wi. Poukisa la? Paske m ansent pou ou m vin kote w. M ansent pou ou. Ou ansent pou mwen? Wi. Pa Lesentespri oubyen pa kisa? Kòman pa Lesentespri a? Sa vle di lè m te vin kouche avè w la, ou pa t konnen? M avè w nou te renmen? Men ou pa t kouche ansanm avè m? Yon kesyon m poze w, èske m avè w te renmen? Menm lè nou pa t renmen, men ou te kouche ansanm avè m. Nou te kouche pou nou vin pot pitit pou mwen. Paske se ou menm sèl m te kouche ansanm avè l, pa t gen lòt moun m te kouche avè l. Se pou ou m ansent? Ban m poze w yon kesyon. Yo konn ansent pou chen? Kòman si yo konn ansent pou chen an? Se pa chen ou te trete m? Antoulèka se kote w. Pou m mete w klè, dayè m te renmen w. M te vle pou m te fè yon vi ansanm avèk ou. Men avèk respè, nan fason m te antre sou w m t al koze ansanm avè w la, ou te voye m anlè, ou pa t atrap mwen, ou te trete m chyen. Alò se bouch ou m t ap fè w peye. Ou konprann, se bouch ou m t ap fè w peye, paske m pa chyen. Si m al koze ansanm avè w ou pa asepte, ou pa gen ni dwa pou te trete m. Sa vle di lè w. Tande, tande, tande! Ou pa gen nil dwa pou te trete m chyen. Alò se bouch ou m t ap fè w peye. Alò lè w te vin la, se yon chen ki te sou vant ou. Se pa yon moun ki te sou vant ou. Ou tande sa m di w la? Alò pa konn ansent pou chen. Si w ansent, chache papa l. Dayè m avè w nou pa t renmen. Se jis, m t ap fè w peye bouch ou. Dayè m fin jwenn sa m te bezwen an. Chèche papa pito. Ok? An, sa vle di ou fin ansent mwen? Chen an fin ansent ou. Kounye a ou vin di m konsa se bouch mwen ou t ap fè m peye. M t ap fè w peye paske ou te trete m chyen. Sa vle di ou pa te trete m voryen, ou te trete m pa itil. Èske m pa t kay travay, èske pa latè m konn travay m t ap vin kanpe w sou wout ou? Se sa w te di m. Poko. Alò se sa m t ap fè w peye. Èske ou pa p okipe pitit la? Bon, pitit pa pou mwen m okipe pitit. Bon, al chache l. Kòman pitit pa pou ou a? Paske l pa pou mwen, m pa renmen avè l. Èske m lajan mwen ye? An, pitit la pa pou ou? Ou pa p okipe l? Ou pa tande sa m di w la? E pa de zòrèy ou genyen, yon sèl ou genyen? Ebyen, wè pitit sa, wè si w pa okipe l, m ap fè papa m manje w. Wi. Papa w konn manje chen? Si papa m konn manje chen? Ah, ou ta di m sa, ou ta se gon ti mal chen la, m ta gentan bay papa w li pou l manje. Gade yon istwa. Mwen menm wi, m t ap pa fè w peye bouch ou.